Apre pale sou yo, paske yo gen 7 kontenè yo pote manje la. M pa gen pwoblèm non. Yo pote 7 kontenè nan Nip. Fò moun yo jwenn manje, paske moun yo an difikilte. Sektè demokratik la, fò yo di. M wè atik ekri, yo di se sektè prive. Men Nenel Cassy kwaze avèk yon senatè, yon ansyen senatè. Li di se sektè prive avèk pouvwa k bay li. Nou pa wè koyensidans lan? Sektè demokratik la ale nan Nip jodi a, epi Ariel ale tou nan Nip tou. L al valide. Ariel Henry al valide sa l bay nèg yo. Ou wè sektè demokratik la fon silans sou bagay Ariel Henry. Yo antann yo deja. Chalmas ala kote gen koze papa. Yo antann yo deja. Gen manje nou achte lakay Reynold Deep, nou di Ariel Henry a peye. E dan lentèval pandan Ariel Henry vin la tou, sektè demokratik la, prèske yo chak ap woule yon BMW. Yo chak ap woule yon BMW. M pa gen pwoblèm non. Nou granmoun, nou fè tout tan nou n ap travay. Nou se senatè, nou se avoka, nou se te minis kondisyon feminin. M pa gen pwoblèm nou gen machin nou n ap woule. Dayè yon BMW se yon bèl bagay. Men poukisa machin yo pa sou non nou? Poukisa BMW nou toule 3 genyen an, li pa sou non nou? Poukisa machin sa pa sou non nou? Boukante lapawòl. Poukisa machin nan pa sou non nou? Se yon dwa n genyen pou nou woule machin nou. Se yon dwa n genyen pou nou bèl. Lè w nan yon BMW, ou nan lari a, kòmsi ke w fi ke w gason, anpil je fikse sou ou. Se sa l ye a, BMW a. Men poukisa? Poukisa li pa sou non nou? Nèg yo gen 7 kontenè bagay yo pote nan Nip jodi a. Pa gen kenn sektè prive ki pral ba w manje, li ba w 7 kontenè. Men e pa sèl ou li gen kòm zanmi. E pa sèl ou li gen kòm zanmi politik. Li ka ba w ti bagay. Li ka ba w ti bagay. Men sa, se pouvwa. Dayè Nenel Cassy kwaze avèk yon ansyen senatè k ap soti nan Sid. Senatè a mande kote w jwenn tout bagay sa yo, li di se pouvwa avèk sektè prive ak ba yo li. E jisteman gon moun ki di m sa jodi a, le pouvwa an plas atravè la primati, gen de moun y ap travay a, gen de dirijan politik y ap bay bagay la pou apeze sitiyasyon an. Pou apeze sitiyasyon an. Gen de moun nan politik la la, y ap bay aktivite pou apeze sitiyasyon an. Pou apeze sitiyasyon an, pou Ariel Henry t an repo l la. Ou janm tande André Michel di sektè demokratik la pa rekonèt Ariel. Ou janm tande li di sa ankò? Depi rankont la fin fèt la, ou janm tande sa li di sa ankò? Se vre nou nan 14 out, nou pa janm tande sa repete ankò monchè. Ou pa janm tande sa repete. Boukante lapawòl. Mwen menm, tout rap, tout pale wè m ap pale konsa, m anvi wè peyi m bèl, m anvi, m pa wè pwoblèm pou nèg la ap fè kòb, pou nèg la, dayè politik la m di w se pi gwo antrepriz ki genyen jodi anndan peyi a. E nèg yo p ap kite l pou moun vin pran l pou fè politik la jan l dwe fèt la. De nèg ak fanm isi, yo fè politik pou fè biznis yo yo menm. E w ap gade chak nèg k ap fè politik la, ak fanm k ap fè politik la, yo chak gon jounal an liy. Mizapa sa yo nou konnen se de jounalis ki nan yo, men gon bann jounal ou wè ki pa gen non, lè yo ekri, ou pa konn pwopriyetè yo. Se pou yon dirijan politik pase zam sa e pou l goumen. Gen de jounal an liy se nan biwo pati politik yo ye an Ayiti. Se la yo ye. Gen de jounal an liy, gen de atik yo ekri, se de atik enterese. Gen de frap ou gentan konnen kote l soti. Paske se bagay ki pi fasil la jounen jodi a. Se bagay ki pi fasil. Detwi moun, asasinen karaktè moun. Kisa jij Garry Orélien pral deside, m pa konnen. Èske l pral pote depòte l de dosye a, menm jan avèk jij Mathieu Chanlatte, piske yo di l pa gen eksperyans. Men wè, se eksperyans yo di l pa genyen. Li pa gen eksperyans, li se yon novis, se premye dosye l pral trete. Men l pa vòlè, Li pa jij de lekip, hein, li pa t trete yon dosye ki pa t favorab a sistèm nan, men se eksperyans li pa genyen. Men jisteman, jisteman, èske Garry Orélien pa ka mande asistans jij ki gen konpetans? Se vre se li k ap enstwi dosye a, men li pa ka mande de twa jij, monchè kolabore avè m. Ban m yon kout men, ann fè sa pou larepiblik. Èske òganizasyon k ap defann dwa moun yo, olye y ap denonse, èske yo pa ka bay majistra Garry Orélien asistans sa pito? Èske yo pa ka asiste l jiskaske dosye a abouti? E mwen di l ankò, gon moun ki di m si dosye sa abouti, ap gen rèl nan larepiblik, mwen di ke larepiblik.